bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? Bon, jodi a mwen vini avèk yon videyo pou m vin montre nou kòman nou kapab fè akò mi majè. Ebyen, se menm kote nou fè akò mi majè a, se la menm n ap fè akò. Moun nan fè nenpòt akò i jwe e l ale avèk sa l ap fè a, li pou tèt pa li gentan konn jwe mizik la. Men i pa konnen non li e i fè akò a jan l ye a, men i pa konn non li. Enben, apati de jodi a, mwen vin fè nou konnen non yo byen fasil. Oke, ou kenbe mi majè a, epi lè w fin kenbe mi majè a, ou konte 3 nòt. 1, 2, 3. Anpi, twazyèm nòt la, se li menm ki minè. Sa vle di, pi devan, m pral vini avè li pi fasil pou ou toujou pou pi konprann. Lè ou konte 1, 2, 3 vè agoch, li pa vè adwat non. E minè a se vè adwat li ye, men pou nou pi konprann, pou nou pa ale twò lwen, nou mete li vè agoch. Ou konte 3 nòt vè agoch, epi se minè 2 akò a. Oke, nou pral. Egzanp, nou kenbe mi majè. Enben, lè nou kenbe mi majè, nou pral kenbe si majè. Epi nou kenbe la majè, enben se akò a sa. Konprann? Ebyen, pou jwenn minè 2 mi majè, ou konte 1, 2, 3. Anpi la, ou gentan wè minè. Ou di 1, 2, 3. Anpi e minè. Ou di mi majè, anpi ou kenbe minè a. Anpi ou pran la, anpi ou pran si, anpi ou wè akò a sa. Mi majè, ou pran do dyèz minè, paske minè li ye, ou konprann? Epi ou vini, ou pran la majè, epi ou pran si majè, anpi se akò a sa. 4 akò, w ap fè mizik pa w, nan gou pa w, nan jan pa w, nan fason pa w, nan anfen. Sa vle di mizik la gentan nan men w la, sèlman met sans ou deyò, met fason w deyò, met tout etsetera ou deyò pou kapab fè mizik pa w byen fasil. Ebyen, se la prèske m rete ansanm avèk nou pou nou kapab pa gen yon bann bagay pou nou fè, men avèk ti kras sa m bay la, n ap fè mizik pa nou byen fasil. Ebyen, ata yon lòt jou, ata semèn k ap vini. Bon travay!